Mwen tande w e mwen tande tout moun ki mande fòk gon repons, fòk yo ta di yon kesyon sou sa direktè Dignité a ap di de Pestel. Mwen vle raple nou ke mwen menm mwen pa manm BSAP. Mwen pa nan BSAP. Sepandan, men sa k pase, m ap rakonte nou. Yon direktè Dignité soti nan Pòtoprens, li di li pral vin fè evalyasyon pak otomobil Pestel pou kesyon diyite, pou mennen elèv lekòl. Lè direktè a ta sipoze konnen ke depi katran Pestel pa gen okenn machin, okenn bis diyite. Si direktè a te byen konprann bagay yo, li t ap konnen ke Dichiti, li te la, lè l te pase Dichiti, li te dwe kanpe pou l al gade, pou l fè evalyasyon an lòt kote, lòt komin yo. Men Pestel li menm, li gen anpil, li gen katran depi l pa gen okenn bis diyite. Direktè a rive, li pa avize okenn otorite, lapolis pa okouran, okenn otorite nan Pestel pa okouran, li vin nan 2 machin lokasyon avèk 2 nèg lourdement armé ki pa gen okenn inifòm lapolis sou yo, ki pa, okenn moun pa wè ke se polisye, e menm si se ta 2 polisye ki sot Pòtoprens ak direktè a, omwen fòk yo ta gen ladesans pou y al nan komisarya polis Pestel la k ap fonksyone, an depi de sa direktè a ap di a, pou l di men yo, yo vin la, men kisa y ap fè. Direktè a vire, direktè a di l al dèyè yon restoran pou l manje Pestel, li sezi, li pa jwenn restoran. Men direktè a di se moun Pestel li ye. Manman l Pestel, sè l Pestel, frè l Pestel, lè l ap debake, li ta rele moun yo, l di yo l gen yon delegasyon avè yo, pou yo fè manje pou li, yo ta tiye yon ti poul pou li, yo ta boukannen, m pa konnen, bouyi 2 grenn bannann pou li, yon ti yanm, li ta manje l lakay li, piske l di se moun Pestel li ye, e fanmi l ap viv Pestel. Donk, olye direktè a ta felisite BSAP, paske si w antre nan 2 machin lokasyon, lokasyon avèk 2 nèg lourdement armé, ou ta rantre nan yon vil, nan sikonstans, nan kondisyon n ap viv jodi a nan peyi a, pou pa gen okenn moun ki ta poze w kesyon, pa gen okenn moun ki pou ta kanpe machin nan pou mande w idantifye w, lè sa a ou te kab kritike Pestel. Se felisite pou felisite ajan BSAP yo ki fè travay yo. Se yo ansanm ak lapolis dènyèman ki apreyande 2 gwo bandi ki t ap vin mete panik nan zòn nan. Se yo chak jou ak lapolis k ap fè travay. Se felisite pou felisite moun sa yo. Mwen konnen ke ekip sa a k ap dirije peyi a, se nan kawo yo renmen dirije. Mwen konnen yo ta swete ke Pestel vin tounen yon teritwa non dwa tou, pou yo kab di Pestel gen gang, Pestel gen tèl bagay. Direktè a se manti sèlman l ap bay. Li di pa gen lapolis lè nou tout la a konstate ke gen lapolis. Li di pa gen lajistis lè tout moun nan komin nan konstate ke tribinal yo ap fonksyone. Jij la. Men ki kote l jwenn enfòmasyon sa yo? Poukisa l ap fè l? Ki kòb yo peye l pou l vin fè stil de ti bagay sa yo Pestel kòmkwa yo kab vin bay moun presyon, pale wi gang ame. Direktè, bay dèyè w 2 tap. Sa w dèyè a pa kab pase, ou pa kab panike okenn moun. Donk se konsa bagay yo te pase. Se mesye a k vin la, swadizan l vin evalye yon pak otomobil ki pa egziste. Se mesye a k vin avèk 2 machin lokasyon, 2 nèg lourdement armé ke BSAP nan travay li, nan pwoteje popilasyon an ansanm ak lapolis isit nan Pestel, kanpe e mande yo idantifye yo. E yn fwa yo idantifye yo, yo kite yo ale. M ta renmen direktè a mande, èske gen yon moun yo te frape nan machin li an? Èske yo te rale zam sou li? Èske yo te sezi yon bagay nan machin li an? Èske l te menm desann machin nan pou l di ke gang ame rive sou li, gang Guy Philippe? Èske l konnen m? Èske l te wè m? Èske m konnen l li menm? Donk se sa k fè m te di nèg yo, yo pa menm bezwen pèdi tan reponn nèg sa. Nèg la se, yo konnen se pitit Nenel Cassy, se ekip li k sou pouvwa. Donk li vin fè divèsyon e, men sèl sa m ap di yo, Pestel pa gen okenn bandi ame, pa gen okenn nèg k ap vin la pou vin panike okenn moun. Lapolis la, l ap fè travay li, BSAP la, y ap fè travay li e popilasyon an li menm tou, l ap veye. Mwen konnen yo renmen dirije nan kawo. Mwen konnen se kawo a k bon pou tip de moun sa yo, pou gouvènman sa yo. Men se pa isit y ap vin fè bagay sa a.